Pèp ayisyen, Petwo-Karibe a, se 3 milya 800 milyon dola ki divize an 3 pati. Premye pati, 1 milya 800 milyon nan pwojè, 648 milyon nan gaz e 1 milya 700 milyon nan dèt a kou tèm lan. Gen 6 gouvènman ki jere kòb sa a atravè 14 rezolisyon pou pwojè yo. Nou genyen BMPAD ki vann gaz la, pa gen 5 gob k antre. Nan dèt a kou tèm lan, 1 milya 800 milyon dola, ebyen, kòb sa a te gen 15 pousan ke Leta ayisyen pa peye, alò ke yo te dwe peye kòb sa a 30 jou apre yo te fin achte gaz la. Nan kòb pwojè yo menm, 1 milya 700 milyon, nou gen 6 gouvènman ki jere kòb la e yo jere l mal. Gouvènman Preval, Michel Pierre-Louis, gen 45 milyon ki fè fon sou 197 milyon. Gouvènman Bellerive Préval gen anviwon 400 milyon ki fè fon sou 450 milyon. Gouvènman Conille la, li te vote yon rezolisyon pou 220 milyon, men li pa t jere kòb. Manman penba a, se nan men gouvènman Michel Martelly, Laurent Lamothe. 900 milyon dola. E nou gen 550 milyon ki pase nan move kontra, kontra ki mal siyen, sirfaktirasyon, kontra gre a gre, kontra antidate. Sou gouvènman Martelly, Evans Paul la, ebyen, kontra sa yo ki te antidate, sirfaktire, yo t ap egzekite yo e yo vote 220 milyon dola. Dènye gouvènman an ki vini pandan nou kòmanse fè ankèt la, se gouvènman Enex avèk Privert. Pandan n ap bloke kòb la, yo menm yo debloke anviwon 33 milyon pou yo peye pwojè ki te mal siyen yo, kontra ki te mal fèt yo. Mezanmi, fò nou jwenn kòb sa a. Gen anpil zangi k ap eseye mete konfizyon, k ap eseye rantre nan Petwo Karibe a, ki gen kòb nan men yo pou y atake nou, pou yo fè denigreman, pou yo di bagay ki pa bon. Pèp ayisyen an kale je nou. Ankèt la kòmanse. Lè l te kòmanse a, anpil moun t ap choute sou nou. Yo pa t vle kwè nou. Ebyen, jodi a, yo pa gen lòt pawòl pou yo di. Lè tout moun dakò ankèt la, ebyen, y ap choute sou Petro Challenge, y ap choute sou Senatè Latortue, y ap choute sou lòt moun. Kale je nou. N ap jwenn kòb la kanmenm. Plan sa p ap pase. Laboratwa sa p ap mache. E n ap di moun yo, kontinye mobilize.